7 jou depi l sere anndan makout sa a. Ti mango sa se li yo rele mango powèt la. Wa dous paw! Ayayay! Wa santi bon paw! La pete nen m la. Se konsa m al pantan nan makout la e ke m te sere li epi sant lan anbonmen mwen. Lè m dekouvri makout, lè m fouye men m, sant lan anvayi m. M kòmanse tcheke, m ap tcheke 1, 1, 2, li toujou bon pou gon ti makout konsa lakay ou. Wach manman! Mwen rale manman penba, lè m gade m wè ti jòn vin jwenn mwen. Li tankou on ze poul, li tankou on ze kodenn. Ayayay, wa santi bon tou! A m pase l nan dlo, m pa kache di w zanmi m. Ayayay mwen, wap manman vini m bale w. Sa w tande a la, m pral tcheke, m ap teste, m ap teste, men ti ze poul la, men ni. Gade l byen, gade l byen, sa se li menm yo rele mango po rèd la. Li tankou yon ti ze poul. Ayayay, santi bon! Wa dous paw! M pral fè yon premye tchèk. Wach manman la! Wouch, mango a dous, mango a santi bon. Gadon Ayiti cheri. Mwen pral pati la a pou yon dezyèm dan la a. Ah manman! Ayayay, gentan pa ret anyen ankò non. Gadon peyi, ban m pran yon twazyèm. Wach mesye, ti mango a dous, mango a santi bon. 7 jou depi l sere nan makout la, anba pay la. Waw! M poko prè pou m kite peyi a. Epi wach manman men ni wi. Pa ret anyen ankò, se konsa konba te fini. Blanch! Mwen netwaye grenn nan blanch!